Bernadel, kijan ane a te pase pou ou e kijan w santi w pa rapò a travay Kay Blada a te fè pandan ane 2020 an? Monchè, m santi ke m satisfè paske malgre tout chòk ki te gen pandan ane a, malgre tout moman difisil ki te gen pandan ane a, Kay Blada te rete stab, te rete tòf, li pa t kanpe pou l te ofri sèvis li avèk popilasyon an, avèk jèn, avèk pèsonaj k ap travay anndan Kay Blada Resiklaj. E m santi m satisfè de travay la, paske sitou ane sa a, nou pote kit pou yon seri de moun nan yon seri de milye ki trè rekile nan vil la. Nou pote sipò nou avèk moun ki pa genyen yo, nou pote sipò pa nou tou avèk elèv lekòl, kote ke nou fè elèv lekòl vin vizite sant la. Sa se te yon gran travay ke Kay Blada fè. Paske sipòte edikasyon, sipòte moun ki pi ba yo, sipòte timoun yo, se pi bon fason ou te kapab fè pou sipòte kominote a, pou sipòte anviwònman an, pou sipòte yon anviwònman ki sen. Epi chak jou ke Kay Blada ap mete an tèt li pou nou kapab evite boule plastik, tankou je ke lè w ap mache lannwit kounye a nan vil Ench, ki tounen yon vil tou nwa, tou blan, si se pa katon k ap boule, se dechè plastik k ap boule, si se pa dechè plastik k ap boule, se fatra k ap boule, sa vle di ke fatra, sa vle di ke e pwodui legim yo, ou konprann? Enben sa a, nou Kay Blada di w ke, an nou stop sa. Ben, mèsi Kay Blada Resiklaj, gade, gade, gade la. Gade, gade, wè. Tout travay sa yo fèt yo, se gras a travay ke Kay Blada enplike, se gras a tout mouvman ki fèt yo, Kay Blada Resiklaj se kòm ti ka di ke se yonn nan pi bon opsyon ke lajenès te ka ankadre, ke pèsonaj yo te ka ankadre, ke timoun yo te ka ankadre, ke otorite mond lan te ka ankadre, kenpòt kote ou ye nan mond lan, sipòte Kay Blada, pa bliye tape www.kayblada.com, se meyè fason pou kapab sipòte travay k ap fèt la. Sipòte sa, se sipòte mond lan. Sipòte Kay Blada Resiklaj, se sipòte anviwònman pwòp.